Jounen jodi a m pase vin fè yon ti pale tou piti sou yon gwo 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 bout tonton lejann nan sektè sinema ayisyen an. E m panse anpil moun ka konn nonm sa, men nou just pap pale de li. Nou wè travay misye, men nou pap pale de li. Sak fè n pap pale de li paske l pap di lè Karayib savè, paske l pap fè m tap lave, ou konprann, nou pap pale de li, nou pap poste l tout kote. Men m panse ke si nou, tande, si nou pa tap ankouraje la medyokrite, si nou tap ankouraje sa bon, si nou te konn, si nou te konn aprann respekte valè moun, aprann konn valè moun, nonm sa a, tande, misye ta sipoze, tande, aktè entènasyonal. Yeah. Mwen m pa, tande, tande, misye pa konnen m, misye pa konnen m, men e mwen k konn misye paske misye gen dwa, misye gen dwa wè m, li pa konnen m. Men mwen menm, m konn misye. Paske depi lè m ap grandi, tande, m ap pantan sou travay misye, m ap aprann konn travay misye, m ap, e m respekte travay misye. Nou menm Ayisyen, nou plis kwè nan ipokrizi, plis kwè nan, tande, nan bay manti. Menm jan wa chinwa a, papa chinwa a, dye chinwa a di l, moun nan te vivan nou pa t konnen l, nou bliye moun nan pandan l vivan, lè l mouri n ap di nou p ap janm bliye l. Tande! Menm jan wa chinwa a, fondatè foumi yo di l, tande, King chinwa, wa chinwa a, granmèt chinwa a, papa chinwa a, menm jan l di l la, lè moun nan te vivan an, nou bliye l, e lè l mouri n ap di nou p ap janm bliye l. Bann ipokrit. Bann ipokrit. M ap, mesye, m ap gade, tande, m ap gade sou chanèl nonm sa, sa nonm sa fè. Li pa ta sipoze a 938, 938 mil abòne toujou. Sou YouTube. Misye te sipoze gentan pase a milyon an deja. Ok? E tout moun k ap tande videyo sa, pran tan w, pran san w. Si w respekte valè, si w konn valè moun, si w respekte travay moun, pran tan w, al sou YouTube, ekri Dalonso Philippe. La m ap pale de Maestro Kerwill. M ap pale de MK, tande, e alyas Maestro Kerwill. Tande. Misye fè travay li jan pou jan pou l fè l. Menm leson de moral l ap pase a, li gon pati imou ladan l. Misye jwe yon fim mesye, misye jwe yon epizòd, kèlkeswa moun ki poko gade leson de moral sa al gade l. E li rele 3 prensip, 3 prensip. Mesye, m rejwenn mwen anndan 3 prensip sa mesye, m fè 3 jou tande nen dèyè lòt. M ap gad 3 prensip sa mesye, m sezi. E grenn epizòd ki fè avèg wè. Ah mesye. N ap konprann sa m ap di nou an. Respekte travay misye. Paske misye travay, misye travay pou tout blogè ta poste, misye travay pou tout medya ta pale de li. Tout, tout, tout e ti kè magazin ta sipoze ap pale de misye men mal, tande, malerezman yo pa pale de li paske nasyon nou an pa respekte efò moun, yo pa respekte travay moun. E se lè w mouri y ap vin poste pou yo ka fè grenn views mesye. Men m di nou sa, m di nou sa, si mò, tande, si mò te gen pouvwa vre, tande, si mò te gen pouvwa, anpil nan nou pa t ap la. Yo ta sipoze parèt, yo nik kenbe kou nou, yo tòde kou nou, tankou lè y ap tòde grèp kafe. A, tande, yo ta sipoze tòde kou nou tankou lè y ap tòde kou pijon. Pase nou twò trèt. Si misye fè tout travay sa nou pa janm pale de li. Kounye a, epi kou l mouri la, epi nou pral di konsa MK m p ap janm bliye w. MK travay, m respekte MK. Nan 3 prensip sa, nan epizòd sa yo ki rele 3 prensip la, fim sa ki rele 3 prensip la, m respekte tout aktè aktris yo, espesyalman Kenly, e Joly, e Mèsidye, m respekte Malpougra, m respekte tout moun yo nèt ki jwe nan pati feyton sa mesye, respè pou nou, e. On respè espesyal pou Maestro Kerwill ki jwe plizyè wòl nan 3 prensip sa. Wòl Soultan, m kwè e misye ki jwe wòl Pè Masèl la, Mesye Masèl la tou m pa konnen, m pa vrèman sonje. Epi l jwe yon lòt wòl ankò, e misye, ba misye respè tande, mete respè sou non l, m pa konnen mwen menm. Sa m te gen pou m di a m vin di l la jodi a. E m pa vin pale de nèg la la pandan l mouri, m pale de li pandan l vivan. Aprann respekte moun nan pandan l vivan, respekte travay moun nan, met valè sou moun nan, menm lè l konn valè l. Ok. E se sa m te pase di nou. Bèl bagay. E m swete chak grenn moun k ap fin gad videyo sa, n ap pran tan nou pou n al follow misye. Fè misye rive a milyon abòne a sou YouTube, paske l merite l. Ok. Tout travay misye yo gen leson de moral ladan l. E n ap tire leson nan tout nèt. Ale, e m renmen nou anpil.